Matye, sa w panse, kisa w ka di nan ka sa? Dabò, èske w komèt zonbi vre? Bon, frè m te rele mwen, kounye a la li di m konsa otèl la pa janm mache. Kounye a li di m konsa, kisa m ka fè pou li, paske li te konn mache, li pa mache ankò. Kounye a m nèke desann, vin kote Frantz. Kounye a lè m vin kote Frantz, kounye a m di konsa ebyen, si w levanjil, priye, si w pa levanjil, fè sa w konnen. Epi se konsa m t ap pale avèk Frantz, kounye a li di m konsa depi m ka ede l, ede l. Kounye a la nan moman an m vin ede l. Kounye a m fin gen yon bagay m ap regle, kounye a l vin rele mwen, li di m pou m vini kote l. Kounye a m di a, m gen yon bagay m ap regle m p ap kapab vini non, men ki jou m ap kapab vini. Li egzije m, li di m fòk mwen vini. Kounye a nòmalman kounye a m vin di l wi, m ap vini. Nan aprè midi vre, m leve m rive lòt bò a. Lè m rive lòt bò a, kounye a m di ebyen fò m benyen wi, paske m sot pran pousyè. Mwen nèke moute anlè a m al benyen nan chanm Dorilas lan. Kounye a la lè m rive nan chanm Dorilas la m ap benyen, kounye a se nan moman m ap Dorilas ap esplike m kòman jounen an byen pase pou Frantz. Kòman bagay la bon pou li. Kounye a se nan menm moman tou nou tande yon machin antre. Kounye a pandan machin nan antre nan lakou a, nou menm nou konnen kèk moun ki vin fonksyone. Kounye a la, pandan machin nan antre a, e kounye a apre yon nonb de tan nou tande Frantz rele, Anmwe ferè! Anmwe ferè! Epi kou nou moute anlè a, nou moute sou kabann nan kounye a pou nou ka gade atè a, paske se anlè a letaj nou te ye. Kounye a lè n gade nou wè yon machin avèk plizyè nèg ki kanpe atè avèk zam nan men yo. Epi, nan aprè, pandan n ap desann konsa, epi se nan menm moman pou n al esplike madanm Frantz, epi nan menm moman madanm Frantz vini li di konsa, Ferè s on vwazin wi ki rele m, ki di m konsa yo kidnape Frantz. Èske w konn met zonbi pou moun e ki kote w jwenn zonbi sa yo si w konn mete l? Mwen menm m pa mete zonbi pou Frantz non. Kisa w te mete pou li? M pa fè anyen pou Frantz non. Èske w se manbo oubyen kijan? M pa manbo men. Madam Gaby, Madam Gaby, èske ou konn antre Gran Ravin oubyen rantre Gran Ravin? Non. Ki enplikasyon w te gen nan negosyasyon yo kan yo te arete, anfèt, sekestre mesye Pierre? Mesye Frantz? Wi. Non, m pa konn anyen de kidnapin Frantz lan. Se nan menm moman Vado fin elve Frantz lan, epi se sou telefòn mwen, tout apèl pase. Paske se telefòn mwen ki te gen minit, kounye a n ap rele, n ap rele, men tout apèl nou fè se. Kiyès nou rele? Nimewo Frantz lan. Se sou li tout apèl yo fèt nèt. Kounye a, lè n rele, n rele a la dènye minit, kounye a la m vin jwenn yon moun resevwa apèl la. Moun nan di konsa, m di bonswa, m di silvouplè m ka pale a mesye Frantz? Kounye a la yo di konsa, non, w ap kapab pale avè l demen si Dye ve. Men pou le moman kounye a, non. Kounye a la madan Frantz vin di konsa, ebyen Ferè, dèske se konsa, nou p ap plede rele sou plizyè nimewo, dèske se nimewo sa yo gentan resevwa, se sèl nimewo sa n ap kenbe pou nou kapab rele jiskaske pou nou jwenn Frantz. Mèsi. Se sou nimewo m nan tout bagay pase. Jis kilè yo vin lye nou, yo vin di ke se nou menm ki kidnape misye? Bon, se jou y arete nou an. N ap note ke arestasyon sa fèt Lamanten 54, wout Tray. Lamanten 54, wout Tray. Arestasyon sa fèt. Nou arete yo ansanm? Wi. Wi. Toujou nan otèl la? Wi, nan otèl la, wi. Bon, finalman, se pa t yon senp plumen nou te fè. Nou ansanm plizyè fwa, ou te arete nou ansanm, nou nan otèl la ansanm souvan. Èske le fait de dire que se pa komèt. Menm jou y arete nou an, menm jou y arete nou an, se menm jou an Dorilas pase lakay. M santi m kontan ke m la jodi a devan laprès. Se yon viktwa. Paske aprè kanpay de denigreman ke Frantz Pierre, yon moun ke m te byen avè l fè, itilize rezo sosyo e de radyo medyòk pou fè yon konplo pou akize m de anlèvman l. Donk se yon privilèj pou m di a laprès, an rezime, kèlke choz. E m ap raple nou ke Madam Marjorie ki la, se Frantz ki fè m fè konesans avè l. Frantz te gentan byen avè l, m pa t konnen. E se li ki te pwofite, se li ki te di m l ap fè m fè konesans avè l paske l jwenn yon moun ki pou fè maji pou li, pou vin mete zonbi pou li nan biznis li. M rankontre a Marjorie 2 fwa, m pa menm fè konesans avè l jiska jou Frantz rele l vin met zonbi pou li, epi de la li fè m fè konesans avè l. Se jou la nou pale, Frantz kontan tout bagay fèt. Epi aprè sa nou t ap bwè, sa vin rive ke nou kouche ansanm. Men pou m rektifye pou pòtpawòl la, Marjorie pa konkibin mwen. Nou rankontre, e de dat m rankontre Marjorie a dat anlèvman an, sa te gen sèlman 2 semèn. E nan 2 semèn sa, m rankontre a Marjorie 3 fwa sèlman. Premye jou yo vin met zonbi a, nou kouche ansanm. On dezyèm jou, nan semèn swivant lan, nou kouche on dezyèm fwa. Twazyèm jou a, se jou anlèvman an fèt. E m kwè nan jistis peyi m. E m pwofite di, M ta renmen konnen si dcpj jwenn kwakseswa sou mwen. Si dcpj jwenn omwen yon virgil de choz ki enplike m nan anlèvman Frantz Pierre, ke dosye a fè swit legal. Men toutfwa dcpj pa jwenn anyen ki lye m de prè ou de lwen nan dosye a, ke m libere la kote m ap pale a devan laprès. E m panse sa ap yon viktwa pou laprès. M vle atire atansyon n sou yon bagay. M vrèman dezole, fò m atire l. Dayè arestasyon m te ilegal. Dan le sans ke m te nan dezyèm domisil mwen nan otèl la e pa t gen flagran deli. Li te pase 6 è di swa, pa t gen yon jij de pè, pa t gen yon manda. Donk m swete ke laprès tande e pibliye l menm jan Frantz t ap pibliye, t ap fè kanpay de denigreman lan. Mèsi yon fwa ankò a laprès ki prezan, ki ban m privilèj sa pou m pale. Mèsi egalman a lapolis. Èske se yon pratik arete moun ilegalman? Se yon pratik dcpj genyen? J'en sais rien, m jis fè referans sèlman avèk ka pa m nan. Kòm ou t ap travay isi a, ou pa konn de ka konsa ki te. M pa travay nan biwo ki mennen ankèt, m travay nan biwo teknik. Mwen rekonèt anlèvman an te fèt vre. Wi, m rekonèt li te fèt. E m te prezan sou lye a jou l te fèt la. Men w pa enplike? Non, ditou pa. Ki enplikasyon te gen ladan l? Zewo. Ou gen rapò a Ti Lapli? Ditou pa. E kisa k enplike w la a? Jis yon akizasyon, yon konplo moute de tout pyès de Frantz, fanmi, ami e alye. Kiyès ki Frantz? Kiyès ki Frantz la? Frantz Pierre se ansyen zanmi m nan ke yo te anlve a. Kijan w te fè prezan nan moman kidnaping nan? Kòman? Kòman w te fè prezan? Kòman m te fè prezan? Lè m t ap demare, mwen te di ke se nan dezyèm domisil mwen. Alò, m fèk sot di m nan dezyèm domisil mwen, dan le sans ke amitye m a Frantz fè ke l vin ban m yon badj ki nan pòch mwen la, kòm konseye l, paske l wè m bon pou li nan otèl la, dan le sans ke m abite Kafou, m konn moun, pou m mennen moun pou li. E m te vin al, m gen 3 mwa depi m te ap pede dòmi nan otèl la. 3 mwa, se paske m gen yon kòlèg mwen ki responsab gwoup mwen nan polis syantifik ki t al nan fòmasyon ann End. De la, l gon moto l kite l nan men m, m te abite, e Leyogàn m abite. Donk, kounye a moto a vin nan men m, m vin ap eksplike l sa, m di fò m rive travay bonè. Frantz Pierre pwopoze m, lè m pral travay nan demen, nan aswè m ka dòmi, paske otèl la poko ap mache, 4 chanm anlè yo pa janm itilize. Donk, se sa k vin fè, chak lavèy m pral travay, m dòmi lòt bò a. Donk, anviwon 2 a 3 fwa pa semèn. Polisye Dorilas Ferré, polisye ajan 4, ki te fè pati 17èm pwomosyon PNH la, kote ke li te afekte nan polis syantifik e teknik ki se yon antite de la Direction Centrale de la Police Judiciaire. E yo arete tou Camille Marjorie ki gen relasyon avèk li e kote ke yo mennen operasyon sa a, arestasyon sa a nan Lamanten 54, wout Ray, nan kad kidnaping ki te fèt sou Pierre Frantz le 22 mars 2020. Gen plizyè detay ke nou jwenn, asavwa jou sekestrasyon an, polisye an te la e li pa t fè anyen selon rapò CCE. E pandan 5 jou aprè arestasyon an, e pandan 5 jou aprè kidnapin nan, polisye a pa t prezan nan sèvis li. E se aprè li vin mete dcpj okouran paske te genyen presyon ke Ti Lapli t ap fè sou li e l mande misye zam li an ki, dizon, pou adisyone ak kòb ke yo te mande pou ranson an. Pou le moman, misye dcpj e popilasyon an kapab wè. Men l pèmèt ke m fè yon ti konsiderasyon, nan tout sosyete, nan tout fami gen de bon e de move eleman. Men o nivo de la polis nasyonal, ki moun ki ladan l se de moun, se de manm popilasyon an, kapab gen de bon e de move eleman. E a chak fwa ke lapolis idantifye moun sa yo, lapolis ap ekstrè yo de manyè pou enstitisyon an kapab kenbe moral li fèm.